W ap fè l manje? Ou vle? W ap manje, baby, manje, cheri. W ap manje? Manje. Enben, m pa rete. M pa rete. Ou pa rete? Nan, n ap pale. M ap tann ou. Bon, bon, ok, dakò. Pa gen pwoblèm, kout mwen. Ok. Wi, bye bye. Bye bye, bye bye. Gade, ou pa bezwen moun tankou ta fè timoun yo manje pou ou detanzantan? Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Ok, bye bye. M an kòlè, anyen yo pa ka fè mwen. Che, bagay yo pa bon menm non. Men konbe jou la, kliyan yo pa vini. Sa k ap pase konsa? Oh oh, sa dyab la fè m konsa? Kliyan yo pa vini menm non. Nou pa ka rantre san frape non, konnen lakou granmoun li ye. Lakou, lakou. Ayibobo! Ayibobo nan lakou a, respè. E premye, e m nan kay la. Oh, oh, oh. Mezanmi, gade konpè a. M nan kay la. Oh, oh, oh. Mi, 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 sa fè, pastè? Ah, mesye, mesye. M nan kay la. Bas, kòman sa ye, bas? Nou la. Woy, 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 bas, sa fè nou. Eh, sa se bon, woy, misye sa, pastè. Misye sa. Kay degrennen. Pwofesyonèl, ba. Ebyen, ou konnen, e ti kou yo te fè kouran l ap mache. L ap mache. Sa bon, nou menm nou gen mwayen pou sa. Eh, se sa. Eh, wi, misye gen, ou gen tan wè gen pwoblèm. Ah, ou lakay, ou lakay. Pa bò isit, frè m, pa gen ou bezwen, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè, non, se pa. Men alèz ou la, wi. Alèz ou la. Eh, pastè, pa vle pou mwen, men, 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 Pran isi, ban m isi. Eh, eh, Lakay mwen. Ou lakay ou. Monchè, Bas, m kontan wè w. Genlè, e, bagay yo ta prale la. Monchè, m apèn sot ap rele djab la la pou yon nèg la, bon. Nèg la apèn ale la. Ale. Alèkile, gon derespektan k te fèt nan Pas, pas, ou te fè m achte chandèl yo la, wi. Talè, talè. Bagay yo frèt la nèg. Bon, lè m di w sa, talè konsa la, anvan menm w ale m ka fè w wè zonbi. Enben se sa, granmoun nan pa jwe. Granmoun nan pa jwe. Ou konnen depi lontan nou menm. Ben wi. W ap fout met tonbe atè pou mwen. A la segonn. Miche e frè mwen, se bon zanmi mwen. Ok. M sot anba ak miche nan dòlèt. Nou koupe wout pou n rive isit la la. Chache solisyon tou. M konnen sa. Ebyen se sa m te fout di w. Nou menm, m te di w sa. Nou menm pa bò isit gason. Degrennen ap bò isit la. Gason pa bò isit nou pa manyen k frèt. Enben, e misye gon on towo k manje lajan l. Misye rele Tizo, misye afè pa misye. Sa m ap fè gason? Ban m rele mistè a pou misye. Rele misye pou nou. Bay, bay sa m te di w yo. Bay sa m te di w yo. Pastè, misye di l ap rele bagay la. Kisa w pote menm? Sa w pote? Non, on kout gwòg pastè te fè m achte wi. On kout gwòg epi on balèn wi. Ya, ya. Pale sou balèn. Pale sou balèn nan? Ya, fè demann. Fè demann mwen. Gade balèn. Mache nan mouda Tizo. Ey, fè demann ou nan kè w. Pa site non moun, pa anyen. Fè demann ou nan kè w. Fè nan kè m pa. Ya, nan kè w. Pale tout sa w bezwen. Kafe a bon wi. Mè wi, paske mwen menm, li te plen nèt e mwen mete l jis la. La fè m raple m epòk nou wi. Mè wi. M ap pale nan kè m, balèn nan m pa konn si li tande non. L ap tande w, l ap tande w. Ou pa konprann paske m pale nan kè m. Sa l dou la fè li. Leve kanpe, leve kanpe. Leve kanpe paske. Non, e gason, ou genlè pè gason. Gason m di w pa bezwen pè non. Non, pase pi kon fin fè m manje, wi. Gason pa bezwen pè. M pa vin la pou m rete non, pas. M pa vin la pou m rete non. Chita byen, pas, chita byen. Non. Talè. Degrene, m santi m ap pran don wi. Kòb la mèt la. Li gaspiye kòb la. Pastè m la. Pastè m la, pastè. Fout abiye w la. M la. Pastè, pastè. Non, lè bagay la vin la pou mwen menm pou jwenn. Mwen pou jwenn pa fout ou akote. Gason. E gason nan ka, mezanmi. Gason, e m pa janm wè gason. M la. Sa w wè? Sa w wè? Gason, mwen pwoblèm wi. Kote lòt gason? Lòt gason an li la. Abiye w la. Pèdi tè ap pran vit, pèdi tè. Vini, vini, avanse. Lòt gason gen lè pè, lòt gason pa bezwen pè. Ayayay, fout met granmoun sou ou monchè. Pastè m gen granmoun sou mwen. Fè m deplase pou granmesi. E pastè m gen granmoun sou mwen wi pastè. Avanse non gason. Gason. Ay. Gason pa bezwen pè. Non m pa pè, m pa pè, sa vle di m ap fè pridans. Ou pa konprann pastè. Gason. M konprann sa w di a, men se granmoun ou ye. Met granmoun sou ou. Non, nou gen granmoun sou nou. Nou gen granmoun sou nou. Ayayay, met granmoun sou ou sèvitè, m di w sa. Granmoun sou mwen pastè, met granmoun sou mwen, met granmoun sou mwen, nou nèg ap pran pou dife, pou pran dife la mwen menm. Bon travay. W ap fè yon travay twò byen kounye a monchè. Misye k rele m wi pastè, misye k rele m. Non, tande, fò m tande sa misye ap di. Bèl travay wi. Alo. Sèvitè, sa k gen la zanmi m nan, kòman w ye, kòman aktivite yo ye? Monchè mwen la, m la, m poze m trankil m anfòm. Sa w konn bagay yo, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, pa enkyete w non menn. Pa bezwen enkyete w non. Ah, ki kesyon w ap vin di m konsa oh wi nou pa gen, mwen m pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w, kidonk ou te gentan pran afè w pou fonksyone, ou pran lajan w pou fè afè w, mwen menm m pa gen pwoblèm. Kesyon w ap vin pale m, m pa gen bagay sesi sela. Kòman fanmi yo ye, sa w ap fè la? Tout madanm, tout moun anfòm, tout madanm, tout moun anfòm. M ap travay la, m ap travay. W ap travay? M ap travay. Wi chè m gentan ale. Ou jan w wè m di w la, m gen gwo plan nan tèt mwen pou fanmi an. Pase m pa ka kite nou dèyè. M pa ka kite nou dèyè. Wi, ou di m w ap travay, men ou pa di ki travay w ap fè non. Ki travay w ap fè la? Ah monchè m di w m ap travay, ou pa gen kesyon pou madanm ki la ki travay ke m ap travay. Pase m gen konsa m ap travay. Monchè ou mèt bliye tout sa k te pase antre mwen menm avè w yo, kounye a la se mwen k pral fè tout bagay pou w nèt. Ay m pa ka kite fanmi an dèyè. M pral fokis pou ou menm la, pou w vin ede m pou m ka fè rès bagay yo pou fanmi. Kòman? Manman M tande yon bri kote w la. M tande. Hein? Sa vle di ou pa bezwen. Sa fè m pa nan pi. Pase, pase. M pran misal. Sèvitè! Sèvitè! Ya la bas. Gason, ete, ete, ete dlo bas. Yonn agoch, yonn adwat. Wi. Mè wi. Epi yonn nan mitan bas. Mè wi. Ay. Ye kontan tafya, gason. Ye kontan tafya. Ye kontan tafya. Ya. Ay, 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 o non de dyab. Dyab nan mòn, dyab nan sous. Wi. Sèvitè yo nan kay la. Djab nan kafou tou wi la. Nou menm pa bò isit nou gen tout djab nou. Wi. Ey. Ya gason ya. M tande yon Ban m rele asosi. Ban m rele asosi pase sa sèvitè gen nan tèt li a m konnen l tou. Li deside manje m. E konsa yo di moun malfektè a wi. Asosi! Zanmi m nan kòman w ye? Sa k pase, sa k pase? Tizo, sa kap pase konsa bòs mwen? Nan kisa w lage tèt ou la baz? Depi avan yè map fè revelasyon m wè map pran nan dòmi, se kòmsi m konprann ke ou pral gon pwoblèm. Shit man. M voye kòb la, m voye kòb la pou sa m te pale avè w la. Ou konnen voye kòb la? Nan gyèt! Pase m sot rele moun nan la, m sot rele l li di m konsa, l ap pale avè m jan m ap pale a m santi se travay l ap travay. Pouki? Ebyen pa mwen t vòlè lajan, m pa vòlè lajan. M pa vòlè l, akize yo akize m. Li akize m li di m pran kòb li, tandiske m pa pran kòb li, se yon se nan yon biwo transfè m ale yo lonje l ban mwen. Ebyen kisa m dwe fè la mwen menm? Ou pral kote a mwen, ou pral ka yon amatè, ou pral travay pou fè l detounen ve. Ebyen dakò, dakò. M pral pran kòb la epi mwen menm pou m ka konn sa m ap fè. Ebyen mwen menm, kisa k pase lè m fin pran kòb la mwen menm? 200 dola l ye? Ou pa gen pwoblèm bòs mwen. Se frè m ou ye bòs mwen. M pa ka kite w nan pwoblèm. Tanpri zanmi m nan, m ta kontan anpil. M voye l ba ou. Ou mèt ap m voye l bèl moman. Depi lè m t ap pale avèk nèg la, m te gentan fè l. Gade sa w ka fè pou zanmi w frè m. Gade sa w ka fè pou mwen. La pati an danje. Se pa ipokrizi, la jalouzi, la haine. Sa Jini di nan koze sa? Sa Jini di? Men se pa posib men. Rete! Mantò! Men sa m ap fè, men sa m ap fè konsa. M ap jere tout bagay pou ou. M pwomèt ou voye kòb la mwen, m pral dèyè l la. M pral dèyè l, lè m fin pran l, epi mwen menm, demen maten, m a di w kisa m fè. M a di w rezilta a, kòman sa ye, kòman sa pa ye. Paske kote nèg m pwale a, se pa nèg ki mwayen frèt, nèg sa depi w parèt, baton chokola nèg kraze m. Yes! Monchè, m pa janm dòmi, somèy mwen pa janm bon. Depi m dòmi, a lanmò sèlman m ap panse. Gade kòman ou ka jere m. Wi Roben tal kotel la jwenn rezilta. Pa oze jwenn rezilta. Si lantò regrete sil siyis Zimbabwe djòl la sèk se la lèw gen pwoblèm yale. Ou pa gen pwoblèm bòs mwen. M diw tèt frèt ou mèt tèt frèt tèt mab. Domino te quiero calma munda kalme w kalme w kalme w bòs mwen. Dakò. Kèt. Depi m la m resi cho. Resi cho. M pral pran transfè mwen paske m pat vle Tizo al vòlè kòb moun, ap di l al vòlè kòb moun kounya m pral pran transfè mwen la map tou pase nan mache a la, m al pran pwovizyon men jan m te razè mesye, m pral pran yon lakrèt, yon diri peyi, m pral yon lwil mwen epi pil aransò mwen epi m pral pase sitou nò a rive la papa m pral byen pase anba nò a, gad mwen Tizo m te vo vòlè, se pou w fè vi a nan moulò pou m mouri m konn nan kaka wè w, map fin manje kòb la epi lè l rele m di m sa k gen èske m fè demand la èske m fè bagay yo, map di l map ban l lòt pawòl. Monchè Tizo mèd! Etènèl pa manje pye moun etènèl.